Message à la nation. Pèp ayisyen an, mwen salye nou nan non Granmèt la gen tout pouvwa. Depi n tande vwa sa, n konn kiyès li ye deja. Maten an, mwen pote yon lòt nouvo mesaj pou nou. Fwa sa, nou gen Jak Kitan ki t ap mache maten an ak gwo galil li nan do l. Li t ap fouye moun ki ta prale nan mache Kwadèboukè a. Misye se youn nan nèg 400 mawozo yo. Li t al fouye yon bandi. Men bandi sa l te malfektè, li te ougan, li te masonlòj. Li fè Jak Kitan tounen yon gwo towo bèf. Frè m ak sè m, sa k fè yo pa gentan al vann Jak Kitan nan mache a kòm bèf, se paske gentan gen moun leve. Nan leve gentan gen moun leve, sa vin rete misye atè a kòm yon gwo towo bèf. Yo rele masonlòj pou li, yo rele ougan pou li, yo rele malfektè pou li, yo fè misye tounen moun. Men jiskaprezan, ke a poko ka antre nan plas li. Pye misye toujou genyen pye bèf. Se poutèt sa mwen fè nou konnen vòlè pa gen chans. Vòlè se vòlè jodi, demen tann prizon w, ou tann lanmò w. Paske w ap.